ansanm avè m tande. Ou konnen m pa mete fòm kilòt sa yo cheri w ap di m konsa kilòt an m ye. Kote m, kote m, kote m ap prale m met on kilòt konsa sou mwen menm, menm pou m pran plezi a kò m pa met on kilòt konsa non. Raple w byen, raple w ki bouzen w te, ki bouzen, ki bouzen ki ba w kilòt sa a? Comme tombé d'amour. Beat sa lou. GN Records. Tonbe. Chanje m, ah wi ou chanje m. Sèl ou k te ka fè l. Konble m, ah wi ou konble m. Ou gon fason ou fè l. Ou kenbe m djanm, bon jan w kenbe m djanm. Ou fè lavi m vin pi bèl. Anndan mwen, lanmou sa k anndan m ki fè lavi m vin pi bèl la. Pou m vin saj depi se ou m gen raj. Nan liv lavi m vin ekri yon nouvo paj. Sèl ou k konble m, m pa bezwen de menaj. Rete w kon bebe m pa menm sonje si w gen laj. Sèl ou k plen kè mwen, ou ban m gou renmen. Ou m vle pou demen, pou k ou pa konprann mwen. Pa sispann gen dout, sa fè m kenbe w kout. Sèl ou m te jwenn ki pi diferan pami tout. Bonjou moun mwen yo kòman nou ye? Map di nou byenvini sou chanèl la. Nap di nou eskize nou paske nou gen anpil tan nou pa mete videyo. Kòm nou konnen madanm mwen gwo vant, pit la sakaje anpil, lè m sot travay nou gen yon biznis ladan, lè m sot nan biznis lan, lè m vini gon seri de bagay se mwen ki pou fè pou madanm nan paske li toujou kouche, li santi li pa byen, se mwen ki pou fè yo. Sa koz nou vin pa gen tan pou nou fè videyo pou nou met sou chanèl la. Enben, jodi a la, m vin ansanm avèk yon bèl pwenk pou nou. Nou gentan konnen depi nou wè m pou kò m la, nou gentan konnen sè Camille an danje. Pa gen anyen m pap fè pou m ka met plezi sou chanèl sa. M vini ansanm avèk yon pwenk pou nou. Kisa m fè? M ale yon kote, m achte yon kilòt. Fòm kilòt bèy malonèt, m pral montre nou kilòt la. M di, m pral pran kilòt sa, m pral mete l nan bèg kote ke m toujou al nan biznis ansanm avè l. Bèg sa se ladan m gen yon punto, make pwen devan, kote ke ou touche nan men m tout jounen an. Epi a lè w fin travay ou fè fèmti. M pral mete kilòt sa anndan bèg la sou punto a. Dabitid, lè w wè m vini, m toujou di, manmi, m poko fè fèmti non. Poukisa w pa fè fèmti a pou mwen? M pral rele pou l fè fèmti a, nan kote li louvri bèg la, l ap wè kilòt la sou li. M pa konnen kòman prank sa ap pase, paske nou konnen gwo vant, anpil moun te gentan voye konsèy di konsa ke gen seri de prank pa ba madanm an paske gwo vant. M pral gade pou m wè, depi m wè l ap fè move san, m ap kanpe prank lan. Si m wè li pa fè move san, m ap kontinye pou m wè si m ka fini prank lan. M wè gwo risk m ap pran, tout prank m fè sou madanm mwen se risk. M pral moute nan kilòt la, m gentan konnen l ap enève anpil paske yon bagay malè. Men kilòt sa, se yon kilòt m achte, m al nan yon store m achte, nou ka wè kilòt la bagay malè nèt. Se yon kilòt m achte, men li. Nou wè kilòt la, m achte kilòt la. Depi ou wè fòm kilòt sa, w ap gentan wè pou ki stil moun kilòt la ye, ki stil bagay li ye. M achte kilòt sa, enben moun mwen yo, pou m ka prank Kami, yo di Kami mele jodi a la. M pa konnen kòman yo pral reyaji. M pral mete kilòt sa la nan valiz la. L ap dòmi kounye a la, mwen m nan douch, m fin benyen. M pral stop videyo a, m fè tout sa m gen pou m fè yo. M ap di tout moun ki gentan abòne ansanm avèk chanèl la mèsi. Ou menm ki poko abòne, ou menm k ap gade videyo chak jou, si w pran plezi gade nou, abòne, sipòte nou. M ap vini talè. Yo, dòmi t ale ansanm ak m, se kounya m leve ye nan aswè. M pral kòmanse prank nan kounya. Baww! Kap sa, kap sa resi bay yon film m poko janm gade. Manmi! Hércules, el hijo de Zeus. Tu leyenda concluye aquí. Dígame. ¿Crees que tengo miedo? Manmi! Esto se acabó, Otis. El monte Asticus está. Hey! Oiga que le hable al señor de tal manera. Tomaron su decisión. Ya, m grangou. Je sa pede grate, m pa konn sa k fè sa. M toujou di w sa bebe, m di w lè w wè je w ap grate pa pase men w ladan. Oubyen si w pou pase men w ladan lave men w. Li pi preferab si je w ap grate w pase yon bagay. Woy. Li pa vann zòrèy mwen. Ou pa grangou? Ou pa grangou tou? Cheri kab la resi, kab sa resi bèl yon fim lò wè yon mwen. Nèg la ki jwe kòman rele menm e li te misye te ye wi kòman rele misye menm e The Rock bèy Dwayne Johnson yo rele misye. Premye fwa m gade yon fim nan kab sa yon timoun m poko janm gade deja. Mwen menm mwen te wè mwen gade banm fim sa m toujou wè yo menm jan. Bravo m poko janm wè fim sa. Monchè m mal alèz byen ba. Ou bon konsa? Ta bwè, ta bwè yon gwo po, gwo po avwàn nan. Bebe m poko janm fè Depi m vini an Cheri m poko janm fè seri non. M poko fè m poko fè seri ankò non. M poko wè fim sa vre non. Sa telefòn sa gen la. Mesaj kap monte. Ou tande chou? M poko fè m poko fè seri a manmi. Fè fè seri a manmi souple. Men cheri pa prèske 8 ou poko janm fè seri. M bliye m bliye m fin benyen dòmi a lage m. Fè seri a pou mwen chou fè l pou mwen paske. Kòm dabitid se mwen ki toujou fè yo, e mwen ki sekretè yo. Fèy mwen, demen se m gen bay fakti pou m ka peye demen si Dye vle. Fè seri a pou mwen chou. Fè l pou mwen. Wi men tann non. E sa w gen. Kòman fim sa rele? Non, pa wè non parèt. Li fim dyèl mete nan fim dyèl. Li fim dyèl mete nan fim mete nan fim dyèl. Se ou fèm sa. Mèsi bokou. Men kòman m pa ka move la? Wè jan m chita. M pa alèz. Se pa ki jan m mete m alèz la. M mete ti kabesa sa dèyè mwen. M pa byen alèz. Kounya m alèz. Cheri dat ou vini ou pa janm fè syere. Se mwen wap di pou ki fè syere. Misye wè si tap mouri. Mezanmi. Chak nou gen fwen. Ou gen bagay ou peye men se vre? Wi m gen, m gen fa, m gen bagay pou m peye. Wi. Sa va se fè nan valiz ou? Sa l ap fè nan valiz ou? M pa konn kòman li fè la non beb. Bon cheri men ouvri bèk la m ka pran poum 3 m fè si a m wè la ladan m di konsa ou pa konn sa sa l ap fè nan valiz ou. Epi m pa konn sa l ap fè la a. Ki moun bagay sa ye m pa konnen non. Dayè ou konnen m pa mete fòm kilòt sa ou pa ka di se kilòt an mi ye. Men li. Sa son bagay kilòt a pwostitiye m wè kilòt sa ye la wi. Oh, kòman bagay sa fin nan M pa konnen kòman fin nan bèbè non. Poukisa w pran m la pou on djendjen oubyen kòman? Cheri m pa konnen kòman fè la. Bon cheri bèk la sèl ou toujou mete bagay pwèy pwèy nan biznis lan. Ou di m pran bagay m fè syele m se kilòt la ki di m bonswa di m bonswa ou pa konnen ki moun li ye. Ebyen kòman fè nan vè sa pale fò kòman gwo vant cheri m pa ka di w kòman fè nan bèk la cheri mete nan bèk la byen. Cheri m pa konnen. Si se mwen ki mete nan bèk la. Ou konnen m gen fòm kilòt sa ou konnen m gen ou konnen m gen fòm kilòt sa. Kòman m fè konnen ou ka gen yon seri la. On ti nèg sou pye a, pa fè bagay konsa tande. Cheri m non, m pa nan griyen dan. Bon ou bay la nan bèk ou, bèk la se nan men w ye. Bèk sa se raman m pran yi. Si w vini m pran poun to a pou m ka fè syele a, pou m ka fè kontwòl, se kilòt la m wè nan bèk la w ap di m mwen mete kilòt nan bèk. Cheri m pa konnen kòman i fè ladan, kòman kilòt la fè nan valiz la m pa, m pa. Apoyaste a un tirano a esclavizar una nación. M pa konnen non. W ap pale. Kon fè. Bon mwen bagay la nan bèk wap di ou pa konnen ki kòman ou fè pa konnen ki moun ki konnen ankò m pa konprann sa wap di m la bon mwen kilòt nan bèk ou cheri wap di konsa ou pa konnen ki moun ki konnen. Ou pa konnen kilòt la fèt wap di ki wap di mwen ki mete ladan ou konnen pou m mete fòm kilòt sa yo. Cheri kilòt la e non ye ou mete nan valiz la pou ka pou ka vale m pa konnen sak pou mete nan bèk la paske mwen m pa konnen kòman fè nan valiz la mwen. Afè ta pase ansanm avèm tande. Ou konnen m pa mete fòm kilòt sa yo cheri wap dim konsa kilòt an mi ye. Kotem kotem kote ma prale m met on kilòt konsa sou mwen menm menm poum pran plezi a kon banm met on kilòt konsa non. Raple w byen raple w ki bouzon te ki ki bouzen ki bouzen ki baw kilòt sa. Cheri banm di w yon bagay Mwen ou achte kilòt la pou banm pou banm sipriz oubyen pou ka fè yon bagay paske m pa ka di w kòman fè nan bèk la cheri m pa konnen. Wè cheri m pap fè pale anpil ansanm ak ou. M pap nan fè move san, m pap nan fè pale anpil ak ou. Cheri m pa sou fè pale anpil tou non. Kilòt ou nan valiz ou, m vin kilòt ou, wap di se mwen ki mete kilòt la nan valiz la. Valiz la chak maten an voye nan biznis lan, ou pran valiz la, ou mete punto a ladan ou desann ake. Si m ouvri valiz la, se punto a m pran ladan pou m ka fè syere, pou m ka fè kontwòl. Kounye a wap di m konsa kilòt la se mwen ki mete nan bèk ou? Cheri kòman fè konnen se pa ou kache banm yon sipriz, ou ka achte ou bliye ou kite nan bèk la, ou ka achte ou banm sipriz m pa konnen. Alò m ta bay ou yon sipriz se kilòt sa a m ta pase. Ou janm wè m konn mete fòm kilòt? Ou pa wè kòman kilòt la fè se ou pa wè? Son kilòt tou pare m wè kilòt sa ye la wi. Ou pa wè men li. Kilòt la fann devan konsa men li, men li ou pa wè men li. Ki kote ou jwenn kilòt sa cheri? An alò kounya la, se sa pou pa vle kite m ale nan biznis lan. Cheri paske w santi w pa byen. Paske m santi m pa byen. Chak kou m di m ale nan biznis lan, ou toujou ap di m pa bezwen desann, m pa bezwen desann. Se pou rezon sa fè ou pa vle kite m ale oubyen kòman? Eksplike m. Oubyen lè w di mwen nan biznis lan ou pa ale ladan vre. Mwen m pa konnen kòman fè nan valiz la. Cheri kòman pou m ka gen moun kòman m pa konnen kisa pou m di w paske m pa konnen kòman fè nan bagay la non mwen. Bon cheri tèt an m ap fè m mal. M pa ka fè pale anpil ansanm ak ou. M pa timoun piti, m pa yon enbesil. On kilòt m wè nan valiz ou, w ap di m li pa pou ou, se mwen ki mete l ladan. M pa gen fòm kilòt sa yo, ou konnen m pa gen fòm kilòt sa yo. Ou konnen m pa mete fòm bagay sa yo sou mwen. Menm tanga e pa bagay m mete fasil sou mwen. M mete kilòt an m nòmal, w ap di m bagay sa se mwen ki mete l nan valiz ou pou m ba w sipriz. Sipriz kisa m bay ba w la? Alò m pa bezwen ba w yon sipriz, se gagòt sa m ta mete sou mwen. Poukisa la pouki? Men li, ou pa kòman sa, ou pa kòman bay la chire devan nan mitan? Ki kote w jwenn kilòt sa cheri ki ki ba w li oubyen ki sa w te fè oubyen ou kite nan valiz ou m pa konnen. M pa cheri m pa ka di w m pa sonje vre non. Cheri m pa sonje m pa ka paske m pa konnen m pa konn kòman fè la. Kounya la ou pa ta wont pou di paske m gwo vant lan la konn ap chèche lòt fanm pou kouche ake w. Cheri, m pa konnen kòman fè la, ou konnen m pa fè sa, baby. M konnen ou pa fè sa? Kòman fè konnen ou pa fè sa? Pa gen moun ki sen nan lavi a, non. W ap vin di m konnen pou m jwenn yon kilòt ki pa kilòt anndan valiz ou ap di m konsa m konnen ou pa fè sa. Kounye a kilòt kisa w vle m panse la konnen w ap di se mwen k mete ankò pou m pase plis wi. Cheri, genlè se ou ki mete, m pa konnen ou yon vye kilòt, pa vye bay la vag cheri, ou pa konnen, ou wè yon vye kilòt bebe bay vag, paske m pa konnen. Yon vye kilòt ba, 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 pa fè m bagay konsa, yon vye kilòt ba, ba, bagay sa vag. Cheri. An alòs ou pa nan afè yon slip ou wè yon bagay entim a yon gason nan afè w ki pa kenò w. Wap rete konsa w bay vag wap di m anyen. Man, m pa konnen. Cheri ou ki mennen a. Cheri ou ka fon tapaj bebe, ou ka fon tapaj. Cheri ou mete ou wè reyaksyon m oubyen? Cheri se ou ki mete ou wè reyaksyon m. Cheri, m pa jwe ak bagay serye, m pa jwe ak bagay serye cheri, m pa konnen kòman fè nan bebe a. Cheri ak ki moun wap twonpe m? Ah, cheri, mwen m pa fè bagay konsa, pa ede twonpe. Bon. Cheri, ou gon kilòt nan valiz ou, kilòt la pa kenò m. Sa se bagay a yon fanm. Cheri, kite m gade fim nan. Kite w gade fim nan? Talè m pran rimòt la m tenyen televizyon an. Ah, men ti fim nan enteresan kite m gade cheri. Men m pa konn bagay de kè sa w pale a, m pa konnen kòman fè nan bèk la, m pa ka di non. M gen enpresyon se bliye w bliye si pantalèt la nan nan bèg la ki fè se mwen w ap di fè fè syere fè syere pou m pa ou pa sonje si nan nan bèg la ki fè ki fè w ban m li ki fè w di m èy fè syere. Sou kòman si m konnen m pa konnen w ap fè m li men sa kilòt sa fè nan valiz w m pa konn kilòt la pa pou mwen cheri men li. Kilòt la tou pare men li gad yon fòm kilòt m pap janm mete bagay menm pou m pran plezi ansanm ak ou m pap mete yon kilòt konsa non. Wap vin di m konsa si se mwen ki mete kilòt nan valiz oh oh alò m ta bezwen fon tapaj se fòm bagay sa m ta fè ak ou. Pa fè m bagay konsa. Epi wap vin bon wap vin di m konsa yon vye kilòt ba bagay la vag. M pa konnen kòman fè nan bèg la se sa m ta di w. Ou pa ok. Ou pa konnen ki kòman fè nan bèg la, on zonbi ki mete. Pa vre? Cheri, ba vye kilòt la vag. M pa konnen kòman fè la, m mete. Cheri, m pa ka di w si se ou k achte l, pou ka bagay, m pa konnen kòman fè la cheri, m pa ka di w vre non man. Cheri, men kilòt ou paske genlè se ou k achte l, ou ka fè, m pa konnen poukisa w achte l. Pou nou gade ti fim nan man. Nou gade fim nan cheri, pa nou fè konnen baby, pa nou fè konnen. Pa kole, pa kolake m, pa kolake m, ou gate sanm la wi. Pa kolake m. Pa kolake m. Ou sipoze pou mwen yon eksplikasyon de bagay sa. W ap ban mwen yon eksplikasyon. Wè m pap nan fè pale anpil ansanm ak ou Landy. M pap nan fè pale anpil ansanm ak ou. E ni m pap nan pale fò. Dayè ou konnen depi m fache se fò m pale, m pale fò. M pap nan fè pale anpil ak ou, ban mwen yon eksplikasyon de bagay sa m wè la. Ou wè w ap di konsa se mwen ki mete yo, m pa di w anyen. Paske ou konnen depi m fache se fò m ap pale. M pa nan fè pale fò ansanm ak ou. Ma, sa ou di nan pale fò cheri? Cheri m pa fè yon bagay nan valiz wap di se mwen ki mete l. Pa pran m pou enbesil, pa pran m pou djèdjè, m pa djèdjè. Ou pa ka pran m pou djèdjè, yon bagay nan valiz wap di se pa ou ki mete l ladan. Bebe, kounye a aprè fè mwen fè sa pa la yon vye kilòt ou wè nan valiz. Ok. Yon vye kilòt m wè nan valiz? Ok, si w pran yon gamos, se al revè si te ye. Ou te wè, ou te wè yon bagay yon gason nan valiz an, sa w tap di ou? Kisa w tap di? M tap mande w kote w jwenn li. Enben. Enben cheri m di w m pa konnen kòman li fè la. Ou just di m ou pa konnen epi m rete nan silans m pa ok m pa. Si w te di m ou pa konnen kote l ye m tap vag tou wi. Tande non di m kap vin di m tap vag tou. Nan ki bouzen w t ale ki kote sa kilòt sa fè nan valiz ou? Cheri ki bagay bouzen wap pale la bebe? M di w m pa konnen kòman men cheri kilòt sa move vre. Kounye a wap pase m nan rizib. Pa rizib bebe. Pa fè m bagay konsa tande. M jwenn yon bagay nan valiz ou kounye a wap pase m nan rizib sa kilòt sa fè nan valiz ou? Cheri, m pa konn. Pa gen pwoblèm. Cheri, wè se mon bèl li pa gen nan. Pa fè m bagay konsa kouman fè li pa kenò la. Pa manyen m, pa manyen m. Pou m di w bagay la pa kenò m wap di wap ou pi fò kilòt an m ou konnen yo wi, ou konnen pi fò kilòt an m. Pou wap ap di pa kenò, sa vle di sa w vle di la mwen kenò m ye? Ou konnen m konn itilize fòm bagay sa yo? Depi nan bèg la se mwen ye. Tann, depi nan bèg la se kenò, depi nan bèg la se mwen ki mete yi. Bèg la e pa pou bèg, bèg la se pou, bon son bèg ou itilize pou nan biznis la wi cheri. Pou mete bagay nan pou desann anba wap di sa. Pa manyen m di w pa manyen m. Pa manyen m. Cheri, ou vin gade pou wè. Aman. Ou pa fè w nan bèl wap vin konsa bagay la se pou mwen. Kòman fè pou mwen an? Ma, m pa konnen kòman kilòt la fè nan valiz la. Pou enbesil ou pran m. Ou pran m pou enbesil. Bèg la se ou ki itilize bèg la. Bon, cheri, m pa konnen kòman l fè ladan, sa m di w ankò mwen. Kòman ou pa konn kòman li fè ladan? On bèg ou itilize se ou se ake w ale w travay. Chak jou se ladan ou mete tout bagay ou bezwen pou lè w rive nan biznis lan, w ap di w pa konn kòman li fè ladan. Cheri, m pa bezwen pale fò konsa fè move san pou kisa? E poukisa ou pa ka ban mwen repons de sa m wè a? Kilòt la pa ke nan m ap di mwen k mete l ladan. Ok. Nan ki moman m mete l ladan la? Nan ki moman m mete l ladan? Cheri, vin santi pou wè, wè. Nan ki moman m mete l ladan? W ap pase m nan rizib. Ou pran m pou makak kounya. Cheri, paske m konnen se ou k achte l. Ou prank w ap fè cheri achte. Vini, vini. Men li, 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 kilòt la move, move. Mami, on prank. Dayè ou konnen m pa, kon se de fòm bagay m pa mete yo sou mwen. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Ret nan wòl ou. Ret nan wòl ou, pa manyen m. Ou konnen kon se de fòm bagay m pa mete yo sou mwen, ap di kilòt la se ke nan mi ye, ò se mwen ki te bare li. Pa fè m bagay konsa. Bebe, prank m ap fè cheri, pa nan fè move san, pa nan fè kòlè bebe. Pa nan fè kòlè. Fache mwen. Pa manyen m, rete nan wòl ou. Moun mwen yo, m pa konn si prank nan byen pase paske m wè madanm mwen fè move san, m te gentan di nou sa deja. Depi m wè l ap fache m ap vag paske m pa vle. Ayy, di Team Mendy, Team Mendy, Team Mendy. Nan ki Team Mendy m te ye? Ou pran, ki kote ou jwenn kilòt sa a? Cheri, achte m achte. Achte ou achte l? Cheri, nan Costa Sul, nan Costa Sul, m achte kilòt la. Ou pa konnen m konn mete fòm kilòt sa wap di kareman se mwen se sak fèm plis fache a wi wap di oh se mwen ki mete kilòt la nan bèk la. Bebe yon kilòt nèf li ye manman gade pou wè. Yon kilòt nèf li ye cheri gade pou wè achte m achte li man. Si nou renmen si nou renmen si nou renmen prank la kòmante di team Mendy team Mendy for life. Gade etanm wap fè prank. Men eta tèt anm wi wap fè prank. Ou pa gen bebe ou bèl. Pa rien a fè. Cheri ou bèl. Ou pa gen anyen man. Ou pa wè eta tèt anm? Di Team Mendy. Ki Team Mendy? Madan di king Team Mendy wap di la. Alò ou panse m ta pral achte yon bagay konsa m te mete sou mwen pou m ba w sipriz. Menm pou m ba w sipriz m pa mete fòm bagay sa. Cheri ou pa renmen kilòt la eh? Cheri se sak fè se li m achte menm wi. Men tou kilòt wi men li nou wè. Men li, men kilòt la vini tou pare. Depi moun nan mete, sa vle di tou pare nou gentan konprann sa m vle di a wi. Wap di w se mwen ki mete kilòt la nan valiz, nan valiz ou. Se pou sa m achte li. M gentan konnen depi w wè fòm kilòt sa wap nève, e li kap fè w fache pi rapid. Di Team Mendy, di Team Mendy. Di Team Mendy manmi. Ou gate sanm aswè a la wi. Baby ou wè se yon prank map fè cheri. Se achte m achte kilòt la cheri. Se jodi a m achte kilòt la m di m fè prank la wi. Di Team Mendy. Map di a tout moun mèsi ki te pran tan pou nou gade videyo sa. Ou menm, si w renmen videyo, like, kòmante, pataje. Se te zanmi pa w Mendy ki te ansanm avè w. Kami fache moun mwen yo, m ale, map di nou, tchaw, a la pwochèn nan lòt videyo.